Innovative Learning Concepts. Jounen jodi a, sou 7,5 milya moun sou latè, 1,5 milya nan yo pale anglè. Kidonk, se yon lang entènasyonal, yon lang ou ka itilize tou pou gen aksè a anpil konesans gratis sou entènèt la. Si ou metrize anglè, ou gen plis opòtinite pou travay. E anpil fwa, travay ki p ap egzije w pou menm deplase kite kay ou. Ou bezwen aprann anglè, men ou pa gen lekòl ki pre lakay ou. Oubyen ou twò okipe, orè w twò chaje. Nou gen yon solisyon. Innovative Learning Concepts. Trè enpòtan. Anglè, ou bezwen gen yon nivo d'anglè ki very clear. You have to talk English almost like I talk English, you know? Now, se pa twò fair paske m grandi laba, men m ka di w, si w pa gen yon nivo d'anglè ki vrèman bon, m konnen, si w men a bale, ou ka vin kot Jackie, Jackie ILC, yo gen yon bèl pwogram anglè, yo gen de instructor ki m ka di w baze du monde ki ap travay avè w, ki m fè yon ti pwomosyon pou Jackie la, m ka di w, wi, m gen anpil respè pou kreyòl, men lang de ekonomi, de pwogresyon ekonomik, lajan ki ap mete lajan nan pòch ou, pa gen lòt lang nan 2020, anglè. Si w serye de avansman, bay tèt ou yon chans pou pwogrese nan lavi, bon, m ka di w li pa gen lòt lang pou aprann ke anglè. E Chris, ou rejwenn mwen nan batay sa ke m ap mennen lontan. Depi 4 an, m ap klewonnen nesesite pou jèn gason a jèn fi ann Ayiti aprann anglè. M pa konn kijan pou m di sa ankò. ILC ofri klas anglè an liy plizyè fwa nan semèn nan. ILC ba w posibilite tou pou pratike an liy pou ede w byen metrize lang nan. E se pwofesè ameriken ki anseye klas yo. Voye yon mesaj WhatsApp jodi a menm nan 1 508 577 34 88 oubyen ekri yon imèl nan info@ilchaiti.com pou plis detay. Klas yo pa chè, depi w gen aksè a entènèt ou ka patisipe ak telefòn ou oubyen sou òdinatè w. E menm si w poko gen aksè a entènèt, kontakte yo kanmenm, 508 577 34 88, 508 577 34 88.